vini bay nouvèl. E pa ti nouvèl piti non, nouvèl nan bon gwo mamit. Paske lòt moun k ap bay nouvèl sou YouTube yo, se nan ti mamit yo bay nouvèl. Hein, mwen menm mwen pa chich, mwen bay nouvèl nan bon gwo mamit. Lè m di vin ba w nouvèl nan gwo mamit la, pare kò w, mete bòl ou prè, hein, mete tout afè w prè, mete ti bòl ou, mete gwo chodyè w, mete gwo doum ou prè pou resevwa nouvèl. Vous voyez? Est-ce que vous m'entendez bien, pèp ayisyen an? Alright. Avan nou kòmanse, avan nou kontinye ak nouvèl la, je vous demande, por favor, je vous demande, por favor, pou nou kapab ban m like la avan nou jwenn nouvèl la. Paske si m ban nouvèl la avan nou like la, nou p ap like li vre. Hein? Fòk nou like li avan ke je vous donne nouvèl. Konprann? M ap ba ou l an fransè, an espanyòl, an anglè. Hein? Est-ce que vous comprenez mes audiences? Alright, alright, alright. Apre w fin like li tou, tou pase abòne w, pase e like la tou prè abònman. W ap wè yon ti bouton wouj. Si w pa ti bouton wouj la, enben, sa pou fè. W ap moute sou Google, non, w ap moute sou YouTube. Gon ti ba ki anlè a la, w ap wè ti ba anlè a la. W ap ekri Jacques. Non, w ap ekri Jacques Beats. Lè w fin ekri Jacques Beats la, w ap wè ti foto chanèl sa moute. W ap wè ti bagay ki an mov. E lè w fin wè mov la, w ap klike sou li. Epi w ap wè Jacques Beats, epi w ap abòne w sou li. Enben, se nouvèl sa nou pote pou ou, yon nouvèl k ap fè anpil pawòl anpil ki soti jodi a menm. E nouvèl sa, si gen a vwa avèk la République dominicaine. La République dominicaine, nou konnen République dominicaine nan, se frè nou li ye, nou konprann. E République dominicaine fè anpil bagay pou nou. Ki bagay yo fè pou nou? M pa konnen. Ok. Enben, se, e nou konnen dan dènye jou sa te gen anpil pwoblèm antre Ayiti avèk la République dominicaine. Enben, pwoblèm sa vin pase konsa. E nou konnen te konsiyè yo t ap negosye, paske nou konnen fwontyè la te fèmen, hein, ti nèg yo t ap goumen, kout pwen anba, kout pwen anwo. Enben, yo te vin pale, vin negosye pou yo kapab, komès la kapab rekòmanse sou fwontyè la. Enben, lè yo fin rekòmanse fwontyè la, enben, Repiblik Dominikèn avèk otorite ayisyen yo te deside pou yo mete yon sèl fwa pou tout, tout pwoblèm ki gen avwa antre de peyi yo. Enben, nou sonje ke semèn nan mwa pase yo, te gon delegasyon ki te soti la Repiblik Dominikèn e ki te vini ann Ayiti pou te negosye, te pase yon semèn ann Ayiti. Enben, e minis afè etranjè la, kansiyè ayisyèn nan, enben, retounen nan Repiblik Dominikèn pou l fè menm bagay la tou. E li fè yon gwo papa deklarasyon. Hein, li fè yon gwo papa deklarasyon nou. Li di konsa, e otorite dominikèn yo, sa se nan menm medya Repiblik Dominikèn yo, li rakonte sa. Li di otorite dominikèn yo, fòk yo kanpe pale Ayiti mal. Hein, yo di, tout medya ki ap fè sou Ayiti, ke Ayiti pa bon, Ayiti pòv, tout bagay sa yo, yo di fòk yo kanpe maketing sa ke tout otorite, tout enstitisyon dominikèn nan ap fè sou Ayiti. Li di lè yo menm yo fè sa, li p ap bon ni pou Repiblik Dominikèn, ni pou Ayiti. Enben, se konsa, li di, nou ka wè ke prezidan ki fèk monte nan Repiblik Dominikèn nan, enben, li, depi jou l monte a, l ap pale, se kout dife l ap lage sou do Ayisyen yo. E si w bezwen konnen ki kout dife l ap lage sou Ayisyen yo, enben, nou gen de entèvyou ke l te fè premyèman avèk yon medya lokal, apre sa avèk yon medya entènasyonal. Enben, m ap kite w la, epi m ap tou tradui l pou nou. Pa bezwen bay pwoblèm. Pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, konprann? Est-ce que vous comprenez? Vous ne devez pas votre M ap kite ti videyo la avèk tout deskripsyon, tout tradiksyon an, epi gade jan ti konpè m ap ban nou repòtaj la. Gade pou mwen. Se premye fwa mwen wè ke yon pèp sanwont konsa, yo chita fè manifestasyon maten, midi, swa. E se premye fwa, e nou kapab wè ke Ayiti se pèp ki pi pòv nan rejyon an. Se pa fòt Repiblik Dominikèn yo, se pa fòt Dominiken yo, se fòt menm Ayisyen nan chita fè manifestasyon maten, midi, swa. E pou rezon sa, nou te oblije rasanble tout militan nou yo, voye yo sou fwontyè a pou yo kapab pwoteje fwontyè nou an. E nou konnen gen anpil Ayisyen k ap janbe fwontyè, vin fè graten, vin fè graten anndan peyi nou. Enben, nou di yo, nou sispann, nou pa kapab resevwa tout Ayisyen sa yo. Nou prè a resevwa tout lòt nasyon, lòt nasyon a po blanch, nan lòt nasyon, tankou nan Ewop yo, men Ayisyen nou pa vle yo la. Ayisyen yo ta dwe rete anndan peyi yo, nou konprann. E se konsa tou, e nou ka konstate tou gen anpil Ayisyèn ki vin fè pitit an Repiblik Dominikèn, sou 163 000 pitit ki fèt an Repiblik Dominikèn, nan peyi mwen, e se 20 000, enben, se Ayisyèn ki fè pitit sa yo. Men malgre mwen di yo m p ap ba yo batistè, m p ap ba yo batistè, mwen p ap deklare yo tankou Dominiken, enben, sa pa fouti kanpe yo, sa pa kanpe yo. Yo toujou vini pil sou pil, e vini fè pitit an Repiblik Dominikèn. E lòt bagay tou, m al pale avèk Lafrans, nou al pale avèk Lèzetazini, e prensipalman Lafrans ki te gen yon lyen espesyal avèk Ayiti. Nou konnen ke Lafrans te kolonize Ayiti. Se poutèt sa nou pral pale avèk Lafrans pou yo kapab fè yon pwogram ki kapab ede Ayiti e antre nan vwa demokrasi a pou yon fwa de tout kanpe tout manifestasyon sa yo, kanpe tout kidnaping sa yo, kanpe tout sa k ap fè Ayiti mal, e kapab bay yon apui total e total kapital avèk gouvènman an, e ba yo zam pou yo kapab defann pouvwa a, e konsa Ayiti kapab antre nan vwa demokrasi. Enben, se konsa nou menm n ap travay, paske nou menm nou pa genyen pouvwa pou nou rezoud pwoblèm Ayiti pou kont nou. Se trete n ap trete pou nou soti, e pou nou, se naje n ap naje pou nou soti. Enben, nou pa menm konn naje menm, epi yo vle lage Repiblik Dominikèn sou do nou. Se konsa, bagay la ap kontinye pale pou Ayiti. Enben, se konsa, nan yon lòt bò, nan menm nouvèl la, enben, enstitisyon dominikèn yo di konsa, sou 167 000, hein, sou 167 000 fi ki fè pitit an Repiblik Dominikèn pa mwa, enben, 20 000 nan 167 000 sa yo, hein, se ayisyèn. Enben, menm minis ayisyen an ki rele Joseph, li di, se pa chita pou n chita pou n ap kritike sèlman non otorite dominiken yo. Li di yo konsa, fòk nou chita pou n gade ki kote, ki vrè pwoblèm nan. Èske se moun ki rele yo sot Ayiti e vin fè pitit an Repiblik Dominikèn? Èske se voye yo voye? Èske se otorite ayisyen an ki voye yo e vini fè pitit nan Repiblik Dominikèn? Èske se doktè ki gon biznis pou Ayisyen yo kapab vin fè pitit an Repiblik Dominikèn? Enben, se tout sa yo, tout faktè sa ke minis Joseph, enben, t ap prezante, t ap poze kesyon, e se pa chita pou nou, e pou yo kritike sèlman, kritike Ayisyen, pale Ayisyen mal, men an total, se pou yo te chita, konn pwoblèm nan, epi rezoud li. Se sa minis lan, konsila ayisyen an, Joseph, te fè deklarasyon. Nan yon lòt bò, konnen gouvènman an ap fè pwomosyon pou yon nouvo konstitisyon. Enben, menm konsila sa, Joseph, tou pran chans li pou l vizite plizyè kote nan Repiblik Dominikèn, kote kòm Santiago, kote kòm Higüey, kote ki gen plis Ayisyen yo. Se la li menm li deside vizite yo e li tou pran ti chans li pou l fè pwomosyon e pou yo bay ide yo sou nouvo konstitisyon ke Repiblik Ayiti pral genyen. Enben, se konsa, ti nonm lan ap fè ravaj, ap fè gwo deklarasyon sou teritwa Repiblik Dominikèn nan. E nou ka gade tou ke li menm li vle adrese pwoblèm ki gen nan zafè komès yo, nan zafè bay komès antre Ayiti avèk Repiblik Dominikèn. Nou konnen ke li menm li di ke sou zafè komès ant Repiblik Dominikèn, enben Repiblik Dominikèn prèske pran tout pou li. E li di konsa sa pa ta dwe fèt paske se sèl Repiblik Dominikèn ki vann ann Ayiti, ki vann avè Ayiti, men Ayiti pa ekspòte anyen, prèske anyen, pou byen di, pa prèske enpòte anyen, ekspòte anyen pou Repiblik Dominikèn. Li di konsa sa pa dwe fèt, ta dwe gen yon balans, ta dwe gen yon balans ki genyen nan komès la ant Repiblik Dominikèn e Ayiti. Enben, li di konsa gen anpil lòt pwoblèm ke yo ta dwe chita pou yo rezoud. Enben, li tou di ke gen anpil Ayisyen ki k ap etidye lòt bò a tou e ki ap viv mentnan san viza. E nou konnen pou tout pwoblèm sa yo ki genyen an, ti mesye yo lòt bò a, e y ap etidye lòt bò a san viza. E nou konnen lè w gen san viza, ou pa prèske gen dwa, sèlman ou gen dwa pou etidye, e nan ti dwa ou etidye a ou peye pil plis ke dominiken yo. Enben, se tout pwoblèm sa yo ki genyen antre Ayisyen k ap etidye lòt bò a, kounye a li menm, e minis Joseph, enben, li aksantye l, li di Repiblik Dominikèn, rapid, rapid, bay moun yo viza, e pa sèl viza, e pa sèl viza etidye non, men fòk yo ba yo yon viza espesyal, paske Ayisyen sa yo se yon gwo faktè nan ekonomi Repiblik Dominikèn nan. Enben, se sa, se te nouvèl sa k ap chofe ant Ayiti e la Repiblik Dominikèn. E si w ta bezwen konnen ki sous e nouvèl sa yo, enben, n ap kite l anba, se paj la rele Listin Diario, e Listin Diario, w ap wè ke yo lage yon nouvèl chak jou sou do papa Ayiti e sou do manman yo Repiblik Dominikèn. E si w te renmen videyo sa, ban m yon like, pataje l. Merci. Et à la prochaine.